Men misye ap fè womans, man. Gentan pran nimewo telefòn fanm nan nan men l byen rapid wi, man. Di m la bon may. E telefòn ou m te prete pou m te pran nimewo manzè a. Ban m tou pran, ban m tou pran sou telefòn ou papa. Di m pa koze ak fanm nan papa. Oh! Jezi! Mwen pa ka pran kòb la konsa non. Mwen chale kòb la pa bat mwen. Paske m poko konn si nèg yo pap gade m. M ap pran koze toujou. Met madanm mwen sou li paske m pa ka pa bon nan fanm sa. Apa san papa tou banm 250 goud pou m te ka mete, pou m te ka met minit pou m te ka ekri manzè menm. Ah ok. Oh! Bon may. Sa k gen la menm? M pa wè kòb la non baz. Bon kote w te mete l menm? Kòb la te menm kote a telefòn nan wi menn. Oh ebyen tonbe nan wout la monchè. Paske lè w desann machin nan w di m kòb la nan pòch. Kòb la te nan pòch mwen monchè, kòb la genlè tonbe nan wout la menn. Ebyen ann chache m wè pa desann machin nan lwen la menn. Oh non men non men pantalon skinny sa mesye. Kot yon grenn piket antre nan pantalon an la mesye m pa ka soti non mesye. Mesye oh. Ranje pantalon m tande. Ebyen kouman nou pa bezwen ap touye tèt nou ap chache non. Tizou, gen bagay m ap swiv la m pa konn si w swiv li. Talè a la, nou kite misye akoupi. Kounye a la, misye kanpe, wa di se statue de la liberté. Sa vle di, tout lide m di m, kòb la, e nan men misye li ye, misye jwenn li. Ebyen nèg Pòtoprens nou ye bon may. E sa n ap fè. Ou konprann? Ok. Mesye woo! Jan ougan esplike m bagay la bon may, e konsa l ye vre! Tizo, ougan pa ni retire, li pa ni mete. Ebyen ok bon may, ann ale non. Sa vle di ke jan l esplike m bagay la, e konsa sa pase. Ebyen bon may, nou bon, ann ale, ann ale. Pa mwen menm zanmi, pa mwen menm, pa mwen menm. Nou pa gen anyen non menm. Nou pa gen anyen pèdi. Nou pa gen anyen pèdi non. Nou pa gen anyen pèdi monchè, pou mwen ap pale mesye. Nou pa gen anyen pèdi. Zanmi pa mwen menm frè m, pa mwen menm. Vin pale w, men ou pi koul monchè, misye pale tande moun. Mwen bagay tonbe atè a mesye, pa pou nou mesye. Sa ye la menm. Nou pa gen anyen pèdi non. Non ou konnen pandan m chita la m wè yon bagay atè a, m pa konn si pou m pa konn mèt li. Li pa pou nou mesye. Non nou pa gen, nou pa pèdi non. M pa pèdi monchè. M pa pèdi monchè. Kòm misye ap pèsiste w, Tizo, ou fè, ou mèt ou fè. Kòm ou pèsiste men frè m ou menm m ka konprann ou. M pap manyen l non frè m pase jan ou ka esplike m nan e konsa m mete l nan pòch mwen non frè m. Jèn nou ye mesye, men non mesye. Men ok baz. Mesye, nou pa bon la non. Ok bon wi. N ap bon kanmenm. Kote manke moun nan sou moun mwen menm. Mwen menm toujou pale moun pa mache kòb atè yo menm. Nèg Pòtoprens pa konn pèdi batay frè m. Wè ti mouchwa sa, nou pa kite l dèyè tande. Pou blag pou bay.